Jodi a e madi, madi 23, 23 jiyè 2024. E nèg Solino yo bann lach, bann salòp. Ou wè dam sa, nèg yo pran l Solino, ou tande? M pral voye l ale, tande. Ou wè n te pran yon timoun dizan, nou touye yon timoun dizan. Nou touye yon timoun dizan, nou di e timoun mwen te voye fè antèn. E podyab, moun yo pèdi pitit yo, men m konnen m pa konn timoun nan. Pa gen yon moun anba Dèlma ki te pèdi timoun. Nou tèlman lach, nou tèlman salòp, nou touye yon timoun dizan, nou di e timoun, e timoun an, timoun Babekyou te voye fè antèn. Ou wè dam sa, nou sot pran l anndan Solino. Ou wè n ap bat bouda nou. Nèg yo mèt pa vin nwi nou. Nou leve, nou pran zam nou vin tire sou nèg Bèlè, vin tire sou moun anba Dèlma. Epi nou gen jounalis pa nou, ou konprann mwen, nou gen jounalis pa nou pou ki ap vin fè radòt, vin ap di o se atake y ap atake Solino, bandi ap atake Solino. Ou tande? On pil gang nan Solino a zam lan men nou, m tande y ap fè nou pase pou inosan. Poze nou tande Solino. Tande m voye l ale tande. M voye l ale. Nèg yo pran l, yo vin avè l, m di voye l ale. M tande bann lach. Si m te menm jan avè nou, m t ap touye dam sa a wi. Menm jan n te touye timoun dizan. Men malerèz la, e pa li m bezwen. Li ka lan bagay yo tou wi. Pandan m ap voye l ale a. Li ka lan bagay yo tou, li ka lan fè manje pou nou, li ka lan tout bagay wi. M pral voye l ale tande. M ap voye l ale pou nou. Tande. M pa menm jan avè nou. M konn ki moun m ap goumen, m konn ki moun m bezwen. Nou menm pou ki tonbe anba menm. Nou gen nèg ki te rele tèt li dragon ki di l ap pran tèt mwen. M ba nou vag tande. Bann engra, bann ti bèf. N ap goumen a moun ki konn fè nou byen.